Lanmò 100 jou. Bon, ou gentan konekte, fè yon ti bese volim radyo la, silteplè. M la, wi. Bonsoir, kouman w ye? Gras a Dye, ke Bondye gad lavi nou, n ap ba lavi a dwèt. Ou an dirèk avèk. Mwen menm se Lanmò 100 jou granmoun. Lemond konnen m se Lanmò 100 jou. Brakiyèt pa pè vagabon. Fè yon ti bese volim nan, tanpri. Fè yon ti bese volim radyo k bò kote w la, silteplè. Byen, m pa kot radyo a menm non. M pa kot radyo a menm. Ok. Depi sa genyen 9 jou depi enfòmasyon an ap sikile dan laprès, e baz 400 Mawozo kidnape plizyè moun, ladan yo gen prèt katolik, gen sè relijyez. E èske w ka konfime enfòmasyon sa? Èske efektivman moun sa yo se nan men nou yo ye? Frè m, mwen menm m ap di w yon bagay, e lemond konnen, lemond ap tande m, menm lemond konnen mwen menm bagay kidnapin nan se pa yon bagay m asosyasyon avè. E m te toujou konn pale nèg yo, m te di nèg yo mesye, lemoman tout zam ap bèbè nan yon peyi, e pa zam pa m nan k pa ka bèbè. E pa dyab m dyab ase pwen, e pa demon m demon ase pwen pou nou pa ka chita pale avè m. Pou nou di Lanmò 100 jou kit an gwo, kit an detay, men kòman sa ka vini. Mesye imajine nou byen pou wè. Lè m di nèg yo ke mesye m vle zam mwen bèbè, men kisa m vle, men kisa m vle, sa nèg yo fè? Nèg yo e kay mwen yo vin kraze, kay malere nan zòn nan yo vin kraze. Sa y ap fè? Mechan ap fè m pi mechan oubyen dou y ap fè m pi dou? E pa bliye m te di nèg yo yon grenn bagay. M te di nèg yo mesye mwen menm lè m frape pye m atè m kanpe an granmoun, e mwen menm rès pou kè wi frè m. Paske mwen menm m te di konsa mwen menm sa m vle a e li pou l ye. Men Lanmò 100 jou di mwen kouman moun yo ye, kouman sante yo ye? Bon, mwen menm, m te pale ba nèg yo, m te ba nèg yo 24 èdtan, m te ba nèg yo 24 èdtan paske mwen menm m pa gen lopital lakay mwen, m pa gen anyen lakay mwen. Si m te gen lopital lakay mwen, e pa konsa lakay mwen t ap ye, ou konprann? Ay, mwen m te ba nèg yo 24 èdtan, sa gen pou, nèg yo konn sa yo gen pou yo di a. Mwen, mwen. Non, ou te bay nèg yo, ou te bay nèg yo 24 èdtan pou fè kisa? Pou fè kisa? Pou yo di sa ap di a, pou yo konn sa pou yo di a, monchè. Men èske. Ni, tande, tande, ni desizyon m ap pran, m pa ka pran l mwen menm sèlman. M ap pran desizyon a tout baz mwen nèt. Ou konprann? M ap pran desizyon an antye. M pa ka pran desizyon an mwen menm sèlman. Desizyon m gen pou m pran an la. Ok, men kouman sante moun yo ye? Paske yo di ladan yo gen ki pa twò byen, gen ki malad, ki te deja malad deja. Kouman sante yo ye? Bon, imedyatman, si yo te konnen yo gen moun ki pa viv sante, sa gen yo gen pou regle a, yo t ap oblije regle l trè rapid epi pou moun yo al jwenn yo. Men, kòman nou trete yo? Èske nou byen trete moun yo jiskaprezan? Piske mwen aprann ke nou te libere manman an. M te konn trete yo, m te konn trete yo byen vre wi, men kounye a m vin pwouve ke m pa gen lopital lakay mwen, ni m pa gen òfelina lakay mwen. Kounye a m pa dwe moun manje lakay mwen menm. Sa vle di ke gen plizyè jou la ou pa ba yo manje? Mwen menm m di w konsa, mwen menm m di w bagay la vin chanje faz, aktyèlman m pa ba moun manje lakay mwen. M pa t di w m pa t konn ba yo manje. Tout jou sa yo fè a, jodi a fè yo 9 jou yo t ap mouri. Ok, mwen gade sou yon videyo kote ke gen plizyè nèg, m wè yo t ap fè rekritman, m wè gen yon bann nèg ki bay do, mwen wè gen zam ki t ap etale. Èske jodi an nou menm tou nan baz 400 Mawozo, èske n pa deside pou ke nou finalman depoze lèzam, remèt lèzam pou n rantre nan lavi nòmal jan sa te ye dan le tan? Tande sa m ap di w la frè m, koute l tande l. E lè m te Zam lan nou pa t fèt avè l non. Ni zam lan nou pa t fèt avè l. Nou pa t chwazi manyen zam non. Nou menm, nou menm se bagay politik nou mennen, bagay politik nou fè. Men tout nèg fè politik li nan fason pa l. E pa nou menm, e pa nou menm a moun nou t ap mache a l pa bon, a lòt moun nou vin mache a kounye a la li menm. Se menm e arete mare l koumanse mare nou met nan prizon, mare l koumanse mare nou met nan prizon. M pral di w grenn bagay. A ki moun nou t ap mache? A ki moun nou t ap mache? Twòp zo nan kalalou, m poko ap di w bagay sa. Mesye, lè m te di pou nèg yo fè zam mwen bèbè, sa nèg yo te ban m pou rekonpans? Nèg yo e lakay granmoun mwen yo te vin kraze, kraze kay ti malere nan zòn nan, kraze legliz nan zòn nan. Nèg yo e mechan, y ap fè m pi mechan mèt la. M te di nèg yo mwen menm, lè m frape pye m atè, m ap ba lemond soufrans ke pou l tande jous nan zo. Lanmò 100 jou, ou konnen ke gon bann moun nan legliz katolik k ap koute n la. Dayè, lakay ou, ou genyen de prèt, ou gen de sè relijyez. Ou fè on gwo jès dènyèman, ou libere manman pè a, piske li pa t viv sante. Èske w kapab di pou peyi a la jodi an, kisa pou yo fè, kisa ou mande pou ke moun sa yo jwenn liberasyon yo? Di l pou tout peyi a ka tande l, pou ke si gen de efò k pou fèt pou yo fè l. Yo konn sa pou yo fè a trè byen. M pral di w grenn bagay. Bon, oke. Mwen lekòl moun sa yo t pi chè an Ayiti. Ou konprann? Lekòl moun sa yo konn sa pou yo fè a wi frè m. Trè byen, ou wè trè byento, e 13 ki poko mare 14. Ou wè kou boje sa chavire sou bonèt y ap konn sa pou yo fè a. Non men si sosyete a, si peyi a ka ba yon kout men, fò di sa l ye, omwen moun yo ka ba yon kout men. Non men nou pa ka ret nan yon piblik pou nou di sa nou vle a, e bagay pèsonèl. Se bagay pèsonèl li ye. Men, ok, m pral di yon bagay. Menm jan, lè yo antre nan yon geto, e vèbal yo antre nan yon geto, e pa prive li ye, e pa chita pale. Men lè w pale avè yo, yo menm yo pale avè w tou, kisa yo eksplike w? Yo di w ke yo pa gen mwayen pou sa? Sa w ka fè pou yo? Non, serye, pouvwa konn sa pou l fè a, tande frè. An, se pouvwa, a pouvwa n ap negosye dirèkteman? Wi, nou pap negosye a pouvra, men l konn sa pou l fè a. Bon, lanmò gen 2 kesyon m ap poze w la ankò pou n ale, piske m konnen ke gen anpil lòt bagay ki ou gen pou regle. E jodi a la, kouman nou menm nan baz sa a, nou òganize nou, piske nou tande G9 an fanmi, yo menm yo regwoupe yo, yo gen baz yo. Genyen Gran Ravin avèk baz 5 segond ki antann yo. Ou menm tou, èske w gen 2 alye nan ling nan? Non, kite m di w grenn bagay. Ou wè, on sèl grenn bagay m ap di. Kite nèg yo fè emosyon, fè yo fè kaka. Ou wè depi nèg yo fè emosyon, fè yo fè kaka, yo met on pye, on pwent pye yo sou lari a, m tou gaye wonn nan. Arepiye. M tou gaye wonn nan, granmoun. Bon, gen anpil moun, gen anpil moun. Dènyè kesyon m ap poze w ankò, paske se pou sa jisteman ke nou te rele w, nou te bezwen kominike avè w. Mwen ap pale pawòl Sena, Sena, e pou yo bay Sena e pou mwen. Lanmò 100 jou, dènyè kesyon n ap poze w, paske se sa k enpòtan pou nou. Di nou, lè w gade moun yo. Kaka e granmoun, m tou prè pou m voye kaka, m tou prè pou m voye kaka granmoun. Talè granmoun, fon ti poze granmoun, bon m mande w sa e baz pa m. E èske kòman san kòman w wè moun yo, sante yo? Se sa sèlman ki enpòtan pou nou. Peyi a bezwen konnen kouman sante yo ye. Èske yo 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 byen, yo pa pi mal? Yo pa gen, yo pa pi mal. Ok, men w sot di ke ou pa ba yo manje, kontinye jere yo, paske se moun menm jan avè nou yo ye, ou konprann? Moun sa yo pa menm konn anyen de sa k ap pase, èske w konprann? Tande, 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 tande. Mwen di w ke m pran yon desizyon jodi a, ke m apre jodi a m p ap ba moun manje lakay mwen, e sa m di w ankò. Men m pa di w nou pa ba yo manje. Si nou pa ta ba yo manje a 9 jou sa, sa yo t ap viv? Ok, ok. Men enfòmasyon fè konprann ke pou n te libere manman an, nou te ba, se yon ti mwayen yo te bay. Èske w konfime sa? Kijan w di l? Pou yo te, pou baz ou a te libere manman an, te lage pye manman an, te gen yon ti mwayen ki te rive vin jwenn ou. Bon, bon m di w grenn bagay, pase nou gen manman tou, ou konprann, nou gen manman, pase nou menm, nou gon jan nou reflechi, e pèp la k ap di nou dis, nou dat, nou se isi, nou se laba. Manman an malad li menm son granmoun li ye l malad ok trè byento nou nou voye manman an ale. Paske mwen sonje, mwen sonje, Jan nou wè l. Mwen sonje nan yon antèman ou t ap asiste, mwen sonje jan w t ap kriye wi, te gen yon granmoun ki te mouri, m pa konn si se grann ou oubyen manman w. Non, manman, manman an pa, granmoun nan pa enpòtan pou nou, e fransè yo te enpòtan pou nou nou menm. Radio Mega. Fransè yo? Wi. Sa vle di kisa? Ah wi, fransè yo fè peyi a rive kote l ye a granmoun. Ou di e fransè yo ki enpòtan pou ou, sa vle di kisa lanmò? Kijan? Ou di se fransè yo ki enpòtan pou ou, sa vle di kisa? Valè lajan yo dwe Ayiti. Enben ok. Lanmò, anvan nou ale, e peyi ap koute w la. Bon yo menm ki met Ayiti jan l ye a. Bon yo vin brete lajan ale. Granmoun yo konn sa pou yo fè a trè byen tande papa. Tout peyi ap koute w la, ki dènye mo, ki dènye fraz ou gen pou tout nasyon k ap tande w? Ah mwen, dènye fraz m gen pou tout nasyon k ap tande m nan l pa piblik granmoun, e prive sa ye. Ok. Menm moun k ap koute n yo, ou pa gen anyen w ap di yo tou? Sosyete a, popilasyon an? Non. Non, menm popilasyon ap felisite m pou sa mwen bay kidnapin nan e pa bagay mwen menm m te fil, ou konprann? Paske tout moun konnen e pa bagay ki te nan ni panse nou, nan ni dosye nou. Sèlman, Tèlman ni pou jous kounye a nou poko fè kidnapin non. Ou konprann? Paske chante a doubo sou wawa nèg yo fè m fache. Nèg yo fè m fache jis nan zo la. Men sa w fè a la kouman l rele? Enben sa m fè a kouman l rele? Si m fè l e yo k fè m fè l? E pa m te di nèg yo fè zam mwen bèbè pou larekonpans. E kay malere yo vin kraze nan zòn nan, e lakou m yo vin kraze nan zòn nan. Sa yo pa t ap fèt. Mèsi anpil lanmò e mwen te kontan e fè ti koze sa ou konprann sa vle di ke e bon lanmò 100 jou di yon bagay ki enpòtan la li di ke e se fransè yo ki enpòtan pou li. Men poukisa w pa libere lòt moun yo? Kondisyon poko akonpli. Mèsi anpil lanmò kenbe la. Radio Mega. Jan m wè la pou yo mare jwèt la chanje faz. Yon jou banm di w yon ti bagay ou pa ka ap ri pandan ke gen moun kap soufri lanmò ou pa ka ap ri pandan ke fanmi moun yo ap soufri. Radio Mega. Non pa gen bagay sa granmoun ou wè nou menm nou pa nou pa depan de pèsòn ke ke nèg anlè a ke dyab non tande granmoun. Non men si w te gen respè pou lwa yo si w te gen respè pou ginen yo tou. Men lè yo te vin kraze kay malere yo Pat gen plen. Non men se pa moun sa yo ki te kraze kay malere yo lanmò. Si w gen respè pou ginen yo, si w gen respè pou èzili, si w gen respè pou gwo lwa ke m konn wè anndan lakay ou yo la, sa vle di ke kanmenm kèlke pa moun sa yo se pa yo menm, moun sa yo pa konn anyen. Dayè se de prèt yo ye, se de relijye yo ye. Pa bilye fransè nan peyi a e prezidan reskonsab yo. E pou prezidan di sa lap di a osi. Radio Mega. Mèsi lanmò 100 jou. Bon, n ap pran yon ti poz, n ap tounen, men kite m prezante ekskiz mwen bay direksyon radyo a. E nòmalman, li te enpòtan pou n konnen kouman sante moun yo ye.